Ban m di w, kòman w fè antre la san frape? Kòman m fè antre la san frape? A ki enterè w antre la san frape? Èske chanm sa se pou ou li ye? E pa pou mwen li ye, men m ka antre? Ah bon, ou ka antre? Wi. E ou k ap dòmi kay Maya? Kisa? Sandy, kisa m pral avè w? Kisa w vin fè anndan chanm Maya la? Anndan chanm Maya. On ti masaj? E ou menm ki Maya a? Sa e chanm mwen li ye wi. Sa pou di w pa plis ke Maya. Kòman plis ke Maya? W ap fè m ri. Plis ke Maya. Anndan kay Maya a? A ki enterè k fè w antre anndan chanm mwen an san frape? Pa kay la poko janm vini. Mennen nou la janm vini yet. Oh, Nini. Sa fè lontan m ap tann ou. Kòm mwen cheri. Makèt, anfòm. Sa fè lontan m ap tann ou, Nini. Wi cheri, m te pran yon ti blokis. Te pran blokis? Ebyen, ann ale non, cheri. Dakò, cheri. Kòman w ye? M anfòm. Ok. Kòman mesye an ye? Li trè byen, wi. L ap tann, nou gen randevou jodi an la pou l ka vin lakay la pou l ka. Ok, dakò. Nou prale? Ya. Ban m di w yon bagay, madan marye salòp. E sa k fè lè m te di Mayè konsa mwen renmen Stangy a, ou te kanpe an kwa, ou te di konsa oh m p ap ka renmen ansanm avèk Stangy a? An? Stangy e nonm ou l ye tou? E sa k fè w mennen l anndan chanm Mayè a la? Pou sa w pa t bon la? Se nonm mwen l ye. M byen kontan w di sa. Ou gen enterè pou fè silans aswè. Ey, retire dwèt ou nan figi m. Madan marye salòp. Maya ta konn bagay sa. Kòman Maya te fè al pran fanm sa? Manti! Sa se presyon w ap bay la. E ou menm, sa w vin fè la? Ou pa dwèt nan chanm mwen an. On ti masaj li di m fè pou li m ap fè. Ou pa gen enterè pou rakonte anyen. Nan chanm Maya la menm ke fanm sa te mennen w anndan la. Soti. Soti Sandy. Soti. Ou menm k ap soti. Soti! Ou menm k ap soti. Kòman mwen menm k ap soti a? Sandy k peye kay sa? Pran w voye w deyò oubyen? Sandy k peye kay sa? Mwen mande w èske si pou pran w voye deyò. Lapli ap pran nou nan wout la wi. Ooh baby, ann mache pou nou rive rapid. Wi! Chita, chita, chita. Ay! Woy! Waw, Nene. Sista, ou wè ou menm ak maryaj mwen? Gen bagay sa gen politik ladan paske anpil moun t ap mande m pou m fè yo marenn, se ou m chwazi. Talè la fiyèl ou pral antre la. M te gentan gen randevou ansanm avè l, sa fè w wè m al chèche w jodi a la pou l rekonèt ou. Dakò, li pral vini talè konsa tande. Sandy soti! Ebyen madam, bon m ale non madam, bon m ale. Bay pase! Ebyen, jan w ap pale fò konsa, w ap kale m? M p ap kale w, men w pa gen enterè pou mennen Sandy anndan chanm Mayè a la. Sa e chanm mwen li ye. Mayè k dòmi la. Epi malè a ou menm pou Mayè ta konn bagay sa. Kòman pou l pa konnen an? Kòman pou l pa konnen an? Madan marye salòp. Lari pou prizon. Ou te ouvè, ou te griyen dwèt ou te vin pran bag ou konnen FBI. Soti! M ap, m vle soti, m ap soti men e pa ou k ap fè m soti. Soti! Oh! Zanmi? Hey! Bon, m pa nan sezi, m pa nan bagay. Sèl sa m ap fè, m ap tann depi Osmi ta di Mayè sa. M ap tou fin avè l. M ap fin avè l. Ok, ou konnen w ap pèdi sa tou. Ah cheri, ou konnen nou zanmi lontan, depi n piti nou zanmi. Si m t al bay yon lòt moun, sa pa t ap fè byen ditou. Ya, m byen kontan sa tou. M wè lè a mache l poko vin la. Li pa, li pa, depi, depi m te konn lè a, li pa konn rete non, m pa konn sa k pase. Sa m tèlman renmen nèg sa, anfen. Jou maryaj la m ap tann nan. Waw! Sa l ap fè toujou? Kap mete sa mesye kap jwe avè santiman mesye. Mwen m vle wè mwen menm pou maryaj sa fèt mwen. Wi mwen m vle wè pou maryaj sa fèt. Bon mwen map wè mwen si maryaj sa ka fèt mwen. Epa nou poko vini. Bonsoir chérie. Mon amour. Waw ou bèl wi chérie. Merci mon amour. Mi marenn ou. Sa e marenn nan bonsoir. Anfòm? Chita cheri, chita. M ap fè chita wi. Sa w fè menm cheri? M la, m anfòm. Ou anfòm? Waw, marenn nan bèl wi cheri. Mèsi. Ou menm tou. Mèsi. Mèsi anpil marenn. E m te di konsa jodi a ou konnen pa gen tan ankò. Si l pa vini jodi a, li p ap rekonèt ou jodi a paske l pral rekonèt ou jis nan. Nan maryaj la cheri. Nan maryaj la. Se sa k fè m vin avè l jodi a pou w ka wè l. M t al chèche l, mwen te pran swen lot kote. Sa w te genyen? Sa k pase? M pran yon blokis devan cheri. Waw, vrèman blokis. Te tèlman gen yon blokis, m pa t ka pase menm. Pa janm ba nan blokis. Cheri ou vrèman bèl wi, sa w kite pou mwen la menm? Mèsi ou konnen. Ti bagay apa yo. Waw. Jou a jou cheri ou pi bèl. Tèm cheri, marenn ou la pa la se m avè w ki konnen kisa k ap tonbe. Di m non marenn e ou menm menm kijan w santi w? Tout bagay anfòm wi, e ou menm? Tout bagay trè byen gras a Dye. Ok, fiyèl la toujou ap pale m de ou. Bonswa Maya. Bonswa cheri, kòman ou ye? Pa pi mal non. Ok. On bagay m vin eksplike w la wi Maya. Men ou pa janm gon bagay, ki bagay ou vin eksplike m ankò? Menm afè bagay Sandy ou vin eksplike m ankò? Kisa ou vin eksplike m la? Sa m ta di menm, paske w pa fè travay ou nan kay la. Depi m pale bagay Sandy ou gentan reponn mwen. Epi pale avè m non, di m kisa ou gen pou di m. Bagay Sandy menm m vin pale w. Men ou konnen m te di l fòk mwen rekonèt ou. An palan de sa, nou poko janm mennen parenn nan bò mwen. Tèt chaje, kilè w fè sa? M te di l m ap vin avè l, bon jis m pase dèyè l epi madanm li di m li pa prezan l al fè yon travay. Ok. Yeah. Men tout bagay anfòm. M renmen w anpil pou marenn nan. Dakò, mèsi. Mwen menm tou m renmen w tou. Yeah, cheri. Mèsi anpil wi pou marenn nan ou ban mwen. Pa gen pwoblèm mon amour. Mèsi anpil. Waw. Cheri m renmen w anpil wi. Ok. E ou menm menm marenn? Tout bagay anfòm nèt. Ou konnen. Tout bagay anfòm. Pale avè m non. Di m, esplike m non. W ap pale de mwen menm ki di w ke m renmen Stangy. Pandansetan talè a la m sot antre anndan chanm ou an la, m jwenn Stangy ki kouche sou do madanm ou. Sou kisa l kouche? Ey! Oh! Ou pa vin la pou vin fè divizyon ant mwen menm avèk madanm mwen la. Ah, m ap pale pawòl serye ansanm avè w ap kounye a w ap di konsa m ap mèt. Ou p ap janm ka kwè m. Ou konn poukisa w p ap kwè m? Paske w konnen m renmen Stangy, ou p ap kwè m. Men kou m wè avèk de je w, w ap kwè. Kisa? Ey, m pa vle konprann. Sou kabann pa m nan ou jwenn Steve ansanm avèk Sandy. Ebyen si w te mete yon kamera nan kay la, ou t ap wè. Ou t ap wè se pa soti, soti mwen, soti mwen. Pa mwen soti a. Ou wè bagay sa ou wè bagay sa m di nou koupe bagay sa. Ou tande sa m di nou? Afè bagay sa m di nou koupe l gade ou wè. Marenn nan p ap rete w konnen fòk. Kibò w prale marenn? M prale lwen. Jis kibò w prale? Ou pral depoze l? Sa pa nan okenn pwoblèm cheri, ou konnen m ka al depoze l. Non, m pa vle sa. Ou pa vle sa? Non. M pa fè jalou non. Li prale pou kò l. Li prale pou kò l? Li prale pou kò l. Enben ok, pa gen pwoblèm, mwen k ap chwazi al mennen l ale. Nou sot mache anpil. M panse w t ap vin chèche nou, ou pa vin chèche nou. Epi sa n ap fè cheri, n ap soti? N ap soti. Pou n al met marenn nou nan wout. Ebyen n ap mete l nan wout, pa gen pwoblèm. Ok. Cheri, ann ale. Soti, soti. M pa bezwen nan koup mwen soti. Mwen nan diskisyon ou vle mete m avèk. Kon, ki bagay sa? Hey, enben pran m pran nan kay sa la. Kèt mesye. Kon, gen de erè k ap pase, gen de bagay ou wè k ap rive w, mwen m pa konn kouman sa fè ap rive w vre non. O pou jeran sou Kotiz menm. Kèt mwen, gen de bagay k ap pase m nan kay la la, mwen m pa ka konprann kòman bagay sa yo ap fèt nan kay la la. Franchman m pa ka konn kòman sa ap fèt nan kay la la. Lè se pa youn se lòt. Siz! Siz! Sa gen ankò Mayè? M bezwen w. Si, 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 mezanmi. Franchman m santi m bouke a bagay sa. E kisa k ap pase la menm? Bon m di w m bezwen w m pale ansanm avè w ou konn sa m pral di w lè fini ou gentan Di m non cheri ok di m. Di m papi di m. Vrèman cheri ou konnen mwen avè w nou te nan yon bann diskisyon, nan yon bann pale anpil ansanm avèk pou afè princesse la mwen te ansanm avèl la, m konn sa te ba w pwoblèm anpil. Men cheri, m vin aprann ke m wè gon bann sòt de bagay k ap vin fèt nan kay la la ke nou pa ka vin konprann, kay la vin tèt anba, lè se pa youn, lè se pa youn se lòt. Jis. M vle pale ansanm avè w pou afè bagay princesse la sa bagay sa yon bagay m vle pou m jere w pou m gen tan pou ou cheri pou mwen ansanm avè w pou m pa nan diskisyon pou m pa nan pale anpil ankò. Jis, m panse ke w ap eseye konprann mari w, si ke w renmen mari w. Dayè se madan marye nou ye. M jis rele w pou m kapab pale ansanm avè w, pou nou kapab koupe bagay sa a. Afè diskisyon nan kay la, chwichwi, diskisyon, pale anpil la, mwen bagay sa m vle koupe. M vle pou m avè w pou nou pran plas nou, pou nou viv jan ke nou te konn viv. Epi yon kesyon e pa yon pwoblèm depi w vle, mwen menm m ap vle paske ou menm ki te kòmanse l avan. Jiskaprezan m pa t janm konn fè w anyen mal. Tout erè e bò kote pa w yo soti. Men jiskaprezan m toujou la pou ou. A se mwen ki bagay k ap domine m. Y ap domine m anpil. Di m non. Paske mwen bagay sa ap domine m. M pa konn kouman mo sa fè soti la nan kay la. M pa konn kouman mo a fè soti. Enposib. Paske si m soti, m fini yon jeran ap travay nan yon kay pou l vini pou l ta di m konsa ke ou te anndan ansanm avè l. Ke m pa kwè, m pa kwè. Cheri ou kwè madanm ou ap fè yon bagay konsa? M pa kwè. M pa kwè. Ou wè Oswid pa renmen m vre. Oswid pa renmen m. Okontrè se pou byen l m ap pale l m ap di piga l avè Standji. Se sou mwen l al vin fè tripotay. Ou wè Mayè, m bagay sa, depi w kwè ladan l menm, m tou prè pou m divòse avè w, m kite kay la pou viv avèk Osmidou an. Cheri kè. Pou viv avèk sè w la. Bebe, m pa nan sa. Se menm bagay sa w m ap di w, m t ap fè frè m avè w, w al dèyè sè w, w al dèyè fanmi w vin mete la pou vin divize nou, pou vin fè manti sou mwen. Si Osmid bezwen pran nonm li an, pou l pran nonm li an, men piga l fè manti sou mwen. Cheri, ya, ya, cheri kè. M pa sa. M ap kite kay la pou viv avèk sè w. Cheri, m pa nan sa. Si se li menm ki madanm ou an, pou l pran plas madanm nan. Cheri. Si e mwen ki sè a, m ap pran plas sè a. Si e mwen ki moun deyò a, m ap pran plas moun deyò a pou m soti. Non, non, m pa dakò a bagay sa menm. Chita pou m pa dakò. Chita, chita. Chita. Cheri, si ke m vini m wè l ou m pa ansanm avè w m. Genlè e li l t ap di w t anndan an, li pa li pa wè jan pou l di w se li menm epi e mwen l di. Ann pa bay sa vag, dakò? Ann pa bay sa vag. Jis sa ke wè m vini m di w la, sa ke wè m t ap di w la, se li menm m vle. M te vle pale ansanm avè w, m pale ansanm avè w cheri. Afè bagay, di ke ou te sot aprann avèk bagay, mwen m pa kwè bagay sa yo. M di w m pa kwè l. Ke paske m konnen Yosmith la renmen Standy jeran, m konnen l renmen l. Sa vle di mwen m pa bay bagay, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa. Li renmen l piske m ap reprimande l pou l pa avè l epi se mwen menm l ap akize, se sou mwen l ap fè manti. Bebe, ann kite bagay sa cheri. Ann kite bagay sa. Ann, ann. Cheri w ap tou pale w kare. Depi l fout dezyèm manti sou mwen ankò anndan kay la, m ap tou kite kay la pou rete avèk Ousmidou an. Paske oparavan m te di w pa mennen kenn fanmi vin gate relasyon mwen avè w la. Bebe mwen, dyab la sa nou bay sa vag dakò cheri. M bay sa vag cheri, on dezyèm fwa m di w sa ankò depi w sou fon manti sou mwen, sa p pase m chans. Nou bay sa vag dakò cheri. Dakò. Nou bay sa vag dakò cheri. Dakò cheri. Mwen pa vle renmen w anpil cheri. Bagay sa vrèman domine m. Kisa m ta fè la? Mwen eseye rele paske depi aprè l ap plede rele m, l ap di m li bezwen m pou pale ansanm avè l. M pa vle l ankò paske lanmè. Mayè nwi m twòp. Fè deyò a pa soti m byen. Men mwen se ansanm avèk madanm mwen pou m viv avèk madanm marye m. M santi m byen anpil. E paske w eseye konprann mwen tou pou w chwazi viv avè m malgre tout sa m fè w cheri. Sa fè m byen anpil. E jodi a m pa nan pran anpil dyalòg nan men w. Sa k genyen ti te sik nou pral met sou bonbon nou. Si te byen pase w vin fè m byen pase, fè m byen pase paske gen anpil tan w pa ban m lanmou. Wè mizik tan m pa t gen m pa t wè la monchè. Bon jodi a la m la pou ou. M kwè m ba w tout tan m jodi a. Waw cheri m pral wè sa. Mèsi manman cheri. Aww. Ou sonje lontan? M sonje lontan e mwen te nan menm sans li ye a cheri. Ou sonje dat la ou? Wi wi. M sonje lontan m anpil. E la bouch mwen. Wap tann mwen cheri pou mwen tann mwen nan village. Bon apèl, bon apèl. Ah cheri, aprè aprè apèl la? Mwen tann mwen cheri. Ban se genlè moun travay yo ka voye. Menm si se moun travay. Tann mwen cheri, yon ti moman genlè moun travay yo k rele m. Toujou gen pwoblèm sa avèk Maye wi. Dat m pa janm pran yon ti love nan menl jodi a la nou pral pran yon ti plezi pou n byen pase se lè sa telefòn sone moun travay. M pa gen pwoblèm avèl. Alo? Wi. Kòman w ye Maya? Dat m ap rele w la ou pa t ka pran apèl la? Ok, ou mèt rive kote m. Yon dènye chans, rive kote m lakay la pou vin di m sa w gen pou di m. Ok? Fè sa rapid. Cheri, m ap vini, m ap vini apre 30 minit. Dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Dakò m tann ou. Cheri, m ap vini genlè moun travay nan la fòk m al kote yo la. Sa vle di cheri ou pa t ka pale la? La pa gen sinyal? Cheri genlè nan travay la yo rele m pou m ale fòk m ale. Menm si sa cheri ou pa ka fin fè sa n ap fè apre sa w al nan travay la, sa vle di travay la gen plis enpòtans pase l. Genlè kèk machandiz yo vini kounya fòk m ale, fòk m ale. Cheri fòk m ale, m pa ka rete. Fòk m ale, wap enben cheri èske m ap ka pèdi travay la? M pa gen pwoblèm avè w. Ke w te ke ou pa vle pèdi travay la, ou prefere ke w pèdi m ke yon travay. Ou ka jwenn plizyè travay men ou pa ap jwenn yon fanm tankou m. Cheri ke m ap vini mon amour, m ap vini ou konnen m toujou renmen w cheri. Ou pa dlo cheri. M ap vini dakò cheri? Dakò cheri, m ap tann ou. Dakò bebe. La m rete m ap tann ou. Dakò cheri. Ou wè bagay sa m rayi avèk Sandji a wi. Men jodi a la l pa vin travay. Si l te vin travay la la, pandan Maya ale pou 1 an la, m t ap tou antre l pou 2. Men l vini l pa vin travay. Ou wè Maya te di l ap revoke l e mwen ki pa t fè revoke l. Depi l ap bay ratman nan travay la, pou lè m bezwen l m pa ka jwenn li, mwen menm k ap revoke l a menm. Antre non Maya. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi Maya, ou ka chita. Pandan m ap tann nan, cheri, m ke m wè w paske pa sou nan menm m di kòman w anfòm. Bon, Princess, M ap koute w. Vrèman, m sot lakay la la cheri, epi m vrèman m konnen m p ap tann apèl ou malgre m rele w m wè ke oubyen di w ou prèske pa anvi pale ansanm avè m jan ke m te ye a m wè ke dèske w di m kòm ou di m ou pral marye kounya men Princess. M vle w konn yon bagay e m vle w konn yon bagay tou. Ke w konnen w toujou nan kè m cheri. M toujou ap domine pou ou men. Malgre ke w pa bezwen m, ou pa renmen m, malgre tout sa ke m di w, m wè w pa chwazi konprann mwen bebe. Men m vle fè w santi ke m renmen w, malgre ke w di m ou pral marye. Men w toujou nan espri m cheri, m p ap ba w manti. Ou nan espri m princess, m pa konn sa pou m fè w ankò. M pa konn sa pou m fè w domine m. A chak fwa ke m di w sa, ou pa ka konprann cheri. Men, Princess la, mete w nan plas mwen pou wè. Ou te fè m kwè nan ou anpil cheri, ou te fè m kwè nan ou menm, men jounen jodi a, malgre diskisyon ke k vin tonbe ansanm avèk madanm mwen nan kay, poutèt kiyès, poutèt ou menm, men w pa janm ka konprann mwen toujou. Cheri, m fè w konprann mwen, ke m renmen w anpil. Princess, sa w vle fè cheri, di m. Maya. Maya, se vre, ou s on moun ke m te vrèman renmen, men. Mayè, imajine w Mayè, ou gen yon vi ki stab, mwen menm m pa ka fè tout vi m ke m ap mentni, fòk mwen gen yon vi tou, mwen pral marye, kòman ou pral santi ke m pral marye ou marye pou nou ansanm? Ki sans sa pral genyen Mayè? Mayè m p ap ba w manti se pa renmen m pa renmen w non, si m pa t renmen w m pa t ap avè w, men depi w wè nan ansanm nan vi pa w la p ap mache ok. E dayè m vin tou sa tou gon moun nan vi m, moun ke nan vi m nan li chè pou mwen ke yon semèn wi ke rete la pou n al marye Mayè. Bon, Princess m bezwen bagay. Princess cheri, malgre ke w di m ou pral marye, men cheri, sa pa anpeche m pa renmen w, e sa m pa kwè sa ka ba w pwoblèm tou pou nou ansanm cheri. Ke w konnen m renmen w, e m santi ke w renmen m tou cheri. Men pou sa w pa ka konprann nan, ke cheri m renmen w, tanpri. Fè sa mwen cheri. Mayè, ke m pral marye sa pap ba w pwoblèm? Cheri, sa pa ka ban m pwoblèm, ke m renmen w, e m renmen m tou. Yo, sa k ap fèt zanmi? Sa k genyen kè? Pi tan nou pa kwaze menm, ki bò w ye baz? Yo, m poze m dousman, m pa janm wè w menm non menn. Banm ti flè sa non men. Ah monchè men, ba ou flè sa anba ou te mèt tou di wap pran madanm mwen nan menm Non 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 pa fè sa non monchè, sa w fè la? M pap kapab monchè. Yo, ou renmen fanm sa anpil tou wi. Si m renmen manzè menn, sa wap di la menn, e kay manzè m prale, flè sa m pa sot ba li la. Gade, ou wè jou maryaj la, map la wi. Maè, men sa map fè. Pou ta asepte ke nou ansanm, dayè ke m renmen w, ou renmen m, fòk ou asepte a tout sa m pral di w. Fòk ou ka rele m avèk lè e mwen k pou di w rele m, ni lè pou ekri m se mwen k ap di w pou ekri m, e ni lè pou vin lakay mwen se mwen menm. Èske w ap asepte tout sa yo? Cheri kè, m pa gen pwoblèm ansanm avè w pou tout sa, paske m renmen w. Ke mwen menm, solisyon ke m vle, se posede w nan vi m. Se pou m toujou gen w bò kote m cheri. Ou pa ka pa la tou non. Bon, ala kolonn mwen m prale. Yo! Kote w valè moun menm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ciao. N ap pale patnè. Respè yo. Pwoteje w anpil. Yeah, yeah, yeah. Ciao. Ah, misye renmen fanm nan wi. Se mouri l ap mouri pou fanm sa. Te pral pot flè pou li. Bay li renmen baz. Sa fè m ase. M deja konnen ke cheri, fòk ou kapab ban m yon ti tan tou. Paske m konnen ke, waw, depi wè w di m sa a tou, m gentan konnen ou pap gen tan pou mwen. M pa kwè ke w ap gen tan pou mwen paske. Mayè, ou pa bezwen pale. Wè mwen ansanm avè w pap gen pwoblèm pou sa. Sa w sot di m nan vrèman epate m. Bebe, ou sensè a sa w di an? Vre cheri? Bon, kòman w ka pwouve m sa cheri? Ke sa w di m nan reyalite. Ok, m pral Ke w ansanm avè m, ou prè pou ansanm avè m pou jodi an. Princess Dove.